m te pran ansanm avèk flakon bagay CV an la. E pou m ka jwenn ansanm avèk li pou m ka ale depoze CV a wi. Cheri! Cheri! Kanpe la m ap tann bis, m gen randevou a gaspiye. Èske m gen kòb nan men m tou pou m peye bagay sa la? M gen randevou a gaspiye, si m pa jwenn bis sa m fè m oblije pran taksi paske fò m aranje m pou m gentan rive m te bay misye randevou. Cheri vin non pou nou ka apiye sou CV a. Dakò mi amor. Men m pa di w nan kilè l ap vini. Li ban m randevou aprè yon 15 a 20 minit konsa la, l ap pran randevou ansanm avèk mwen epi pou l vin la pou l ka pran CV a. Ebyen cheri sa w panse? N ap priye? Wi, n ap priye. N ap remèt Bondye dosye a aprè sa w a pote l ale. Ou konnen Bondye avan tout bagay. Ya. Senyè Toutpwisan, Dye Alfa e Omega, Dye kòmansman e lafen, nou remèsye w maten an pou gras ou, pou amou, pou konpasyon w. Men nou leve CV sa devan w, Papa cheri. Se ou menm ki konn bay travay, se ou menm ki konn retire travay nan men moun pou bay moun k ap chome. Silteple Papa cheri, maten an, nou leve CV sa devan kote li pral depoze. Pa kite se gaspiye ki pral depoze l, men se Sentespri w ki pou pran devan e pou l antre nan biwo a pou l al depoze CV sa. E aprè, y a rele l. Aprè, n a temwanye, n a ba w lwanj, glwa, ou menm sèl ki merite sa. Amèn. M vrèman fatige men sot nan travay men kanmenm menm fò m fè sa paske m te deja pwomèt li. Malgre dèfwa di zanmi pa bon, men fò m asire m ke m ka bay misye sèvis la kanmenm menm. Antouka ban m wè si m ka pran yon taksi pou m ale. Aprè de sa ma jere sa. Ban m lage. Jounen jodi a, m te pran randevou ansanm avèk Flaco pou dosye travay la pou l ka pran CV a pou mwen. Alò, n ap rele l. Wi, rele l pou wè, paske li ka nan travay li tou. Non, li lib jodi a, li lib. Jodi a, li lib, ou konnen Flaco se yon nèg kòmsi ki rann anpil moun sèvis, li gen dwa okipe wi. Sonnen l pou wè, men m panse depi w mande l sèvis la, l ap vin jwenn ou kanmenm. Wi, m ap eseye kanmenm. M pa jwenn li non cheri. Ebyen, kòman w ap fè la? Ebyen cheri, ou konnen menm si nèg poko nan travay, m pa ka rete chita la non, m ap soti m ap met kò m deyò pou m wè sa m ka fè wi. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm. Soti pou wè mete may. Annatandan ou jwenn flakon. Ebyen ok cheri. Kòman se sa? Ebyen dakò. Pòte w byen tande. Dakò chouchou. M pral prepare yon bagay pou nou manje. Dakò, bòn jounen. Pa gen pwoblèm, dakò. Gaspiyay sòti, e flakon ap vin la. E m byen bezwen flakon pou m pale. Kèt mesye, jodi a m ap tou di flakon sa m bezwen di l la. Paske, a, flakon se yon bon ti gason. San m vrèman mache pou li. Pandan gaspiyay sòti la e Flako pral vini, oh jodi a jwèt la gate. M ap tou deklare l tout sa m te gen pou m di l yo. Depi w renmen yon nèg, pa gen timid non. Oh oh hey. Kèt! Ta sanble se Flako. Bonswa. Kòman w ye madan Gaspiye? Mwen byen e ou? Mwen trè byen gras a Dye. Kote Gaspiye? Gaspiye pa la li sòti. Rele w li pa jwenn ou nan telefòn. Telefòn mwen gen yon ti pwoblèm, m konnen m nan travay leswa telefòn mwen te dichaje m pat ka chaje li men kanmenm kanmenm ou konnen. A sa se CV an? Sa se CV a. M pral avè l kanmenm m ap al depoze l pou li. Men an fon ti chita. Non, m pa fatige. Ou konnen m sot travay, m sot travay yè leswa. Non. Non. Eskize m wi si m deranje w. Depi lotrefwa ou te vin la, m t ap gade w, depi lè ou te vin ede Gaspiye prepare CV a, m t ap gade w paske Gaspiye te la, ou pa t wè jan m t ap gade w, ou pa t wè jan m t ap souri ba w. Fè yon ti kanpe, fè yon ti kanpe li byen paske ou konnen nou pa ka rete twò lwen. Egzakteman kisa w vle menm? Non, non cheri, non, non, non. Non. Ban m di w. M te gen rezon pou m te pale avè w. Ebyen ou mèt kanpe, m ap tande w, ou mèt pale, m ap tande w. Dakò? M ka touche w. Pa twò enpòtan. Bon, m ap di sa m te gen pou m di w la. Ou mèt pale, m ap tande w. Kounya, lòt fwa pou vin ede Gaspiye prepare CV a. Depi lè w te vini an, bon, son, m apresye w premyèman, mwen di w mèsi. Paske nou nan peyi a lontan e Gaspiye pa janm travay. Pafwa li konn sòti, l al mete ti jou, men li pa gen yon travay fiks. Sèlman li konn sòti, mete lè l sòti. Nou fè ti kòb manje pou nou peye kay. Men, onestman, kote w vle rive menm? Paske m vrèman prese, m pa ka rete, ou konnen fò m ale m al dòmi. Men, m remèsye w dabò. Mwen di w anpil mèsi. Adye pwoblèm. Mèsi anpil. Epi, lè w te kwaze avè l la, bagay yo te vrèman pa te bon pou nou. Nou t ap mennen yon vrèman sitiyasyon movèz. E ou te ba l yon ti kòb. Li te vrèman itil nou lakay la. Bon, m remèsye w pou tout sa yo. Dakò. Men, m mande w anpil eskiz. E si m di w sa, piga w trete m pou yon fanm ki pa bon. Dakò, ann ale, m ap tande w. Oubyen pou yon fanm, pou yon movèz fanm. Ann koupe kout, paske lè a rive sou mwen, fò m ale. Ann koupe kout. Ah, sa non w prese konsa? M prese. Non. Bon, si gaspiyay te la, ou ta pran san w pou te pale avèk gaspiyay. Efektivman, paske se gaspiye, gaspiye fè m konnen tou. Ou ka tande m. Pale, m ap tande w, m bezwen ale. Ou ka tande m tou. M bezwen ale, madanm. Ok. Sa m gen pou m di w? Ah! Depi jou m te wè w la, m santi san m mache pou ou. San mache nan ki sans? Mwen se bon gason, wi, sa. Se yon gason m ye, m pa ko konprann egzakteman. M pa konprann sa w vle di a. Bon, san m mache pou ou, paske mwen renmen w. Fèmen je w, fèmen je w kounye a. Fè yon ti fèmen je w. Poukisa? M ap gen yon bagay m ap di w, mèt fèmen je w. Kounye a w mèt di sa w ap di a paske se nan rèv ou ye. Ah, non chouchou! Silvouplè. Ou gen madanm nan men w? Ba l kòb nan kay la la. Èske w gen madanm? Wi, m gen madanm. Menm si w gen madanm, sa pa anyen pou mwen. Men nou ka se fon zanmi. Ok, egzakteman, di ou pa gen kòb nan kay la pou manje, pa vre? M prè pou m ede w. M prè pou m ede w pa rapò de gaspiye. Men pa panse anyen. Dakò? Pa panse anyen. Paske se gaspiye ki fè m rekonèt ou. Pa gen pwoblèm, m ap asire mwen pou m toujou ede gaspiye nan fason ke m kapab. Dakò? Men pa panse gen anyen antre nou. M espere ke w konprann. Dakò? Kenbe sa nan men w.